Monchè, gen de remèd ou pase, mesye, remèd sa twòp pou mwen, mesye. Sa k ap fèt la baz mwen? Poze. Sa k ap bay la? Nou la wi men. Sa k ap fèt la? Poze. Nou la. Nan swit la men, n ap pase de ka la. M gon ti kapwaz la papa. Move move. Pa gen pwoblèm, ouvè kò w. Respè wi. Respè wi. Ye. Moun yo vin pi anfòm. Ah wè, gen bagay. Gen bagay, gen bagay. M pral met bagay nan men w tou wi. Gen lavi, gen lavi. Ou satisfè? Satisfè. M pap di w se la familièl non. Gen lè moun wè asko yo konn fè siwo lontan. Pa okipe w. Ou wè si yo pa travay lè w al travay, y ap tou dòmi. Ou sot fè kè nou kontan, fò m fè kè w kontan wi. Swete sa. On bon ti bagay wi. Fò m fè kè w kontan. Sa k pase la? Eti pa ka fè m sa. Misye pa ka fè m sa monchè. E pa vre. Pale cho, pale cho, pale cho. Voye m ale, voye m paske m gen lòt kliyan m pral resevwa. Kèt. Fon ti leve, fon ti leve, m gade. Cheri. Pwoblèm, pwoblèm. Talè. Kot kòb la? Monchè, ou wè m ap chèche kòb la, w ap mande m kot kòb la. E chèche m ap chèche. Ou pa konn sa w ap di. W ap chèche. Ban m di w. Se kliyan w mwen ye, règleman pa gate zam. Non cheri, talè. Wè kòb sa pou m manje, pou m peye lekòl. Pa bezwen di anyen ankò. Ou wè, m gen a fòt rezon fòk e fòk mwen peye w. Ban m di w lòt pawòl. Ou konn sa m ap fè? Ban m ba w kenbe pyès mwen. Sa m fè l? E li m pral manje a? Ou wè kòb sa, avè l m peye lekòl, li m manje, epi li m peye kay. Ou wè m gen fòt rezon pou m peye w. Degaje w, degaje w. Talè w pral konnen. Sa k gen la Jòj? Ou poze menn? Monchè m te byen bezwen w wi nan ki kote w ye la a? On tou prè m nan la a? Fon ti rive non menn. Fon ti rive, fon, rapid rapid. M byen bezwen w la ok. M gon bagay pou ta fè mwen. M ap tann ou ok, ok. Pa gen danje. Enben ok menn. Take care man. Jòj, Jòj, sa k gen la? M sur ke se e ou menm wi menn. Mwen menm, mwen menm. Oh, sa k gen la frè? Oh. Frè m, ou manke pèdi m. Sa k gen la? Ou manke pèdi m. Gade tenten. Kòman sa? Ou manke pèdi m monchè. Oh. Frè m. Jòj. M di w manke pèdi m. Gade yon tenten. Eskize m paske m fon ti ri wi menn. Oh, non mwen ri w ap ri. Oh. Frè m. Bon, talè, bon, m rele w epi w eta sa menn. Enben. Bon, e zanmi m ki rele m, m pa ka pa vini menn. Gade yon tenten mesye. M pa konn ki pwoblèm ou genyen. Yo, Jòj m rele w la pou yon bagay enpòtan paske m pa gen twòp tan men. Ou al lopital oubyen? E lopital m sòti la menm. Non sant de sante menm. Monchè, se senp sa k rive m nan, se senp. Se lòt bò a la frè m. Pandan m ap kase koub lan, m gon bagay m pral regle, bay paspò pou kèk moun. M wè de moun k ap goumen. Kounye a m al separe goumen, kiyès ki viktim mwen menm? Ah bon? Ah monchè. On nèg konsa, depi w wè moun ap goumen, w di. E m mande pou yo dedomaje m wi. Ah bon? Ni nonm ni fanm, tou de mawon. Yo mawon monchè. Non fòk yo ta dedomaje m monchè. Oh! Kòman w santi w la? Di m kijan w santi w la? Monchè bagay la pote m nan tèt men ou konnen gason m ye. On kòk gwo ras. E sa k mete m kanpe la menm. Yet. Men si m konprann la, bagay m pral ba w fè, fè mwen an la, w ap ka fè l, m bezwen vit vit wi menn. W ap kapab. E sa w konnen k pase? Monchè, pandan w ap di sa la, gon ensidan k pase avèk ti kouzin mwen an. Monchè, m pa konn sa k pase, li vin la, l ap eksplike m, o wi, gon jèn gason ki kwaze l, bagay, nan pale pale, goumen, met pye, li rale on bagay la, on bagay, kouto, pakèt bagay. M pa konprann anyen nan anyen. Monchè, jan l di m nan, genlè nèg la te nan yon staff. Men sa pa lajistis, monchè. M tande bagay staff yo kenbe l la, bagay, li defann tèt li. Monchè, ou konn sa m bezwen la? M bezwen ou fè paspò demwazèl lan mwen pou m retire l la rapid, paske an verite, m ka sòti, lè m rantre m tande pwoblèm. Bon, si w ka jere sa monchè, jere sa rapid. Mwen menm, ou konn se domèn mwen, se sa m jere, paspò, m ka jere w klè. Johanne! Johanne! Monchè, bagay la tèlman deranje menn. E mwen menm, frè m? Ou wè w ap eksplike m istwa a, se kòmsi m wè staff nou ta dwe mare yo. Bon, monchè, tèt chaje. Jòj pa menm byen menm, m pa ka kenbe l anpil, fè vit. Johanne! Kote Johanne sa y ap rele dat sa? Ap vini. Fè vit cheri, fè vit. Johanne, se zanmi m Jòj, se misye k ap regle bagay paspò pou ou a. Kote pyès yo? Kote bagay yo? Pase rapidman pou l ka fè pase misye vrèman pa byen la, ou konprann? M oblije gad sa m ka fè. Ou konprann? Moun konsa zanmi m, pou gwoup nèg, sa pa ta tèlman deranje m. Lè timoun nan vin di m sa, m konprann ou ka renmen demwazèl lan. Pale avè l! Konprann? Monchè, l deranje m lè, monchè, nenpòt jan l ye, rapid fò w ban m paspò a menm. Rapid, wè se zanmi m ou ye, m pa rele lòt nèg, pa fè m pèdi tan. On moman pou jwenn, m pa konn, petèt se nan yon semèn ou ka ban mwen l. Oke, kote, kote, kote. Wè kouzen, m regrèt m pat touye kriminèl sa. Ebyen Bondye pi fò. M la toujou pou plizyè gè ankò. Oh oh! Mwen m konprann bagay la son bagay ki senp. Poutan bagay la trè konplike. Etènèl Jezi fè yon bagay mwen tem rele blan m fè blan fon priyè mwen.